Mezanmi, di madanm mwen yo arete m. Lova Mix avèk madanm li fè yo arete mwen nan bay manti nan kont Quenzy a. DJ Nasty, call your lawyer for me because I'm getting arrested in my property, in my house. Thank you. So can you turn it off? Yeah, listen. Yes, boss. How do you shut that off? What? How do you shut that off? Dayè, m vin gen zam mwen kounya. Maten, m achte Glock mwen frè m pou 4000 dola sou kredi kat mwen, papa. On chajè, on mal kanpe devan m. I'm gonna call my lawyer. Ou fè erè devan m lè w wè m on kote, I'm gonna call my lawyer. Ay gen pouvwa k pi wo ke polis. Gon bagay yo rele w lejitim defans. Al gade istwa Da Baby. Da Baby se yon rapè ameriken k tiye yon moun deja. Snoop Dogg tiye moun deja. Nèg yo still ap viv lib. They just call them lawyer. Ay la, e ou k pou pa fè erè. M vin jwenn ou nan lakou m nan, ou pa t envite, baw! An yo rele sa trespassing. E sa fè m pran make sure mwen li mo yo pou m konnen. M ap fon ti fèt lakay mwen, lè w vin a kidòp, klap, klap, baw! Pran fòm kò w. Trespassing, m pa t envite w la. Sitou si se yon zanmi ki envite w. W ap konn poukisa jòj pran S pran men w. Nou panse se Ayiti yo tire moun, bò isit la yo tire plis. Alò pou m ta gen yon kay 1 milyon dola, m pa gen yon Glock ladan l? E krèk! Wè m leve nan nwit la, sou kòm Ayisyen se yon kip lach yo ye, se sa fè nou se sèl pèp ki kache sou fo paj k ap di moun fake. Hein? Moun nan sou fo paj wi l ap di w misye fake. Bon ou menm ou sou fo paj ou vin di m fake, ki entansyon w? Ou byen fè m westa m tonbe fè m pèdi wi. Ou pa eta Ayiti la? Ou pa eta Ayiti? Polisye a pran bal, l antre lopital la, yo di l, al fè dosye! Sa ap koute w 1000 goud. Yo sousye yo plis de lajan ke si yo sousye de bay sèvis. Antouka, Zomaya, bèl kout kolangyèt manman w tande, si w pa konn manje kaka pa site non ni mwen ni madanm mwen sou paj. San sa m fenk kare boul ou e m ap met foto pitit fi w la, paske yo voye yon videyo mwen la kote l ap souse krèk. Ga konyen pitit fi w la deja. Soma wi ga voye video a mwen ou konnen m se bon zanmi soma ga ga kenbe tou 2 pitit fou yo l fè madivin avè yo so ret nan wòl ou pou m ka ret nan wòl mwen paske m tou m ta toujou renmen rete nan wòl mwen apre sa w pral nan kot pran pòz viktim ou bann nou tout se menn bann koko mayas m ap konn di yo konn al nan kot a moun fou si tèt mwen dwat m t ap fimen siga gen krak ladann e krak wi l gen ladann. Aprè m pral tande, oh wi, fanm, nan gason k ap joure fanm, men fanm yo pa ready pou yo fè wòl yo. E sa fè blan mete bagay yo tèlman ekilibre, gen child support pou gason, gen child support pou fanm. Si w konnen yon fanm gwòs, pitit la pa pou ou, fè DNA pitit la, al nan kot la, fout kalanbè yon child support nan mouda l, pou l vin okipe kaka l la. Gèt manman nou. Gen avoka pou ni fanm ni gason. Johnny Depp, li montre nou egzanp lan trè klè la. Kalanbè a pa kinòp, l ap konyen a lòt pwodisè, epi l bezwen relasyon serye. Se pi gwo pwoblèm mwen gen a medam bò isit la. Kalanbè ap konyen a pwodisè wi k ap fè fim nan. L ap pran lang. Johnny Depp gen videyo a. Epi li vle Johnny Depp pou Johnny Depp. Men nou selfish medam. Li di, oh wi, Johnny Depp was abusing me. Johnny Depp di, Your Honor, the only person that I'm using is myself. Because I drink, I smoke, I'm depressed. I'm the only one that abuse my own self. That's it. This woman fuck with the producer, the this, the that, what we married. E lontan Amerika te pou fanm. Amerika pou nou tout. Bay Lova Mix pase machin sou premye madanm li la, li still gen rezidans. Li still gen rezidans. Vwa a soti deyò, nou konn vwa. Bon, si Lova Mix k ap pase machin sou fanm, li pran avoka blan l met sou kes la, yo still ba l rezidans. Bon, mwen menm, kisa m fè pou m ta depòte? Mon pè Jojo Reginald di l depòte l pral. Manti, plan batay. Reginald gon dènye grenn mizik li pral soti a D-Perfect la wi. M pa vle ba nou tit la pou nou paske nou twò soumoun. Nou son ekip van santi k pete nan friz. Ou konn wè lè w pete nan friz, pete a gen karaktè. Kote moun k ap fè manti al ba nou presyon sa, mwen m pa vle. Guys, no, I'm not gonna show your face, your officer. Let's just square this away. Lovamix and his wife went to Quincy Court lying again. Tell the judge that I'm We can't, no, no, we can't no. do this. For my protection, I got to call my wife, Your Honor. Okay, can you do that then? We're gonna, yeah, we're gonna take care of that. We're not gonna. No, you're not gonna be on my stream. Let me talk to my people. But not like that. We're not. You're not. No, no, but boss, he lying. We just have to be appropriate. Yeah, just arrest me. Yeah, I want them to see. Do you? No, no, no. Yeah, I want them to see that because I need money too. All right, listen. I'm not gonna do that. No, you have to arrest me in front of him. Yeah, I beat me because I want my story to be great. I want CNN to see my story because an Haitian just like me lying after I help him. People should know that, boss. I think it's in your best interest if we just. Okay, let me call my wife to the live. Can I do that? No, no, no. Call your wife through the phone. All right? No, but people need to see that you arrest me. You should be placed under arrest right now. We can do that if you want, and we make some phone calls down the station, okay? Oh, no, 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 no. No, no, no. No, let me do that live. Listen, not, no, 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 because now we're talking about resisting arrest. Oh, no, okay, okay. No, I don't want that. Okay. I know you don't. Yeah. You're a very decent guy. I love you too, guys. You right people, you sweet person. person. We're trying to be decent with you, but we can't. So we're not going to make a mockery of this. Okay, okay. So what should I do? What's the best thing? You want to make a phone call? All right. Now you got, because we haven't. Can I go read the one? Wait, No, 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 no. Turn it off first. Get rid of that. Call your wife. Whatever you got to do, but I need your hands behind your back. Okay. Right now? Yeah. Or am I gonna touch you? No, no, no. Come on. You're good. Mezanmi, di madanm mwen yo arete m. Lovamix avèk madanm ni fè yo arete mwen. Nan bay manti nan kot Quincy a. DJ Nasty, call your lawyer for me because I'm getting arrested in my property, in my house. Thank you. So can you turn it off? Yeah, listen. Yes, boss. How do you shut that off? What? How do you shut that off? I gotta touch it. You see. Where is it? Can I touch? Okay. Your face gonna be showing off. Do you want that? No. Okay, so I'm trying to turn it off, but my hands is my and by my back. I know, because we were getting a little silly there. We can't make a TV show out of this. Yeah, but I need money because this is all I collect my money. I buy the house for $1 million. Come on. I know. Just how do you shut it off? I don't know. That's it. So my hands is don't. You just finish. We can leave this here. You got, your face gonna be showing up because when you finish, the camera gonna turn on your face and then you finish it. So you don't want your face to be showing up. I've never. So I respect that too. All right. Guys, I'm getting arrested. Tell DJ Nasty to come pick me up. I mean, listen, I don't have to bring your phone. But you have to turn it off, Your Honor. How you doing, guys? I'm good. An Haitian lying. Don't touch the finish. Though your face gonna be showing up. Be careful. You got your glasses. You see what you did? You're gonna call my girlfriend right now. That's why I get trouble with my wife. Can somebody uncuff me so I can fix that? Yeah. And boss, trust me, you know I'm not a bad person, but Haitian hate it on me. Hold up. They take I'm no trouble. Okay. They think I'm bad. Do it. It's hard to help a No, friend we're not saying you're a bad guy. We just want your live stream shut off for the, I can do that. I can do that. Being. I don't know how to shut it off. Thank you. Yeah, go ahead. Thank you. Can I have my phone? Yeah, go ahead. Take it off your shoe, sorry. Because this app is.